Coucou mesdames. Men ki avantaj nou dwe konnen lè nou dòmi san kilòt. Lè nou dòmi san kilòt, li evite nou gen sechrès vajinal. Pa bliye, vajen an li menm li sekrete pwòp librifyan pa li. Se youn nan rezon lè n ap fè bagay, vajen an byen librifye. Dezyèm bagay, li evite iritasyon. Twazyèm bagay, li evite w gen mikoz lè w dòmi san kilòt. Pa bliye, mikoz la se yon maladi ki koze pa yon chanpiyon epi ki afekte po w. Katriyèm bagay, se enfeksyon irinè li anpeche w genyen lè w dòmi san kilòt. Tanpri medam lè nap dòmi, kite bouboun nou lib, dòmi san kilòt, konsa na ka pwoteje bouboun nou kont tout anomali ki genyen. M espere nou pran leson an byen, like, kite yon kòmantè ou menm ki ta renmen konn plis. Bizou tout moun.